wè sa. Se sa. Bon, nou nan dezyèm mwa. Bonè konsa, voye byen sa y ap voye w. Ok, ok. Kèlkeswa kote w ye, byenvini sou paj Kout Je sou Ayiti. Madam, mesye, bonswa, byenvini nan bilten enfòmasyon sou paj Kout Je sou Ayiti. Jan nou te deja anonse l sou paj Kout Je sou Ayiti jodi samdi 26 fevriye 2022 a, bò katrè nan aprè midi a, plizyè ouvriye, ouvriyèz nou te konstate devan izin Faktori a ki twouve l sou wout ayewopò a anfas biwo DHL la, t ap lanse pawòl piman bouk kont patwon izin Faktori yo ki revoke anpil nan yo. Kòm repwòch, yo te patisipe nan manifestasyon. Ouvriye, ouvriyèz yo anonse lendi yo pral refoule beton an pou fòse patwon yo tounen sou desizyon sila ki, daprè yo, se yon abi ke yo fè yo. N ap di w mèsi, ou menm k ap swiv bilten enfòmasyon sa sou paj Kout Je sou Ayiti deja, n ap di w byenvini, rete la, rete soude, ou menm ki pako abòne k ap gade enfòmasyon sa yo, k ap gade paj lan, n ap di w abòne avèk paj lan, pataje l, ba nou yon like, ba nou yon kòmantè pou fè nou santi ke ou avè nou. Mèsi, se frè w J Carré. N ap tounen apre poz la. Nou retounen trè rapid, ankò yon fwa, bonswa tout moun ki ap swiv nou, kèlkeswa kote ou ye, nou di w nou kontan anpil, ou menm ki pran tan pou gade, pou tande nou. Donk, nou fè nouvèl, nou bay bilten, menm jan nou konnen ke nòmalman nou t ap swiv alalèt mach manifestasyon, plizyè manifestasyon ti ouvriye, ouvriyèz yo k ap travay nan faktori te rive mennen pou yo te jwenn, pou yo kapab jwenn 1500 goud, men malerezman nou konnen se 35 goud, 38 goud k ap negosye pou mete sou kòb ouvriye, ouvriyèz yo, mezanmi. Madam, mesye, nouvèl la tonbe. Se kisa nouvèl la ye? Èske se yon sipriz? M kwè ke m pa kwè se yon sipriz. Ebyen, anpil ouvriye, ouvriyèz rive jwenn revokasyon yo jodi an. Jan n te di l, bò katrè nou te konstate anpil ouvriye, ouvriyèz ki kanpe devan izin faktori ki anfas biwo DHL sou wout ayewopò a, ki t ap pale, ki t ap bougonnen, ki te fache. Yo revoke yo, yo ba yo yon ti papye pou 3 mwa, yo voye yo lakay yo al reflechi, men yo pa ba yo yon goud. Donk, nou konnen valè batay ki mennen. Maximilien sot mouri la, Maximilien Lazarre pran bal, lapolis touye l, lapolis bay anpil ti ouvriye, ouvriyèz gaz, anpil moun pran baton nan men lapolis. Malerezman, jiskaprezan, se pa janm gen anyen ki fèt pou ouvriye, ouvriyèz yo. Donk, moun sa yo ki revoke an, èske gen leta k ap pral defann yo? M pa kwè. Donk, yo pral lakay yo. Èske yo pral manje sa yo te fè? M pa kwè yo te sere. Medam, mesye, se sa ke nou te pote pou ou. Ann swiv reyaksyon yo, kòman sa te ye. Mèsi anpil. N ap di w abòne avèk paj la. Envite zanmi w vin abòne. Ban nou yon kòmantè. Di kòman travay lan ye pou w kapab ankouraje nou. Mèsi, se Fò J Carré. E nou t ap bliye rektifye pou n di w ke nòmalman fich sa yo se fich ke yo remèt moun yo pou yo al lakay yo, sou baz ke yo pral fè 3 mwa san yo pa ba yo on goud, nou te oblije bare non yo. E non sèlman tou, yo pa t vle nou pran imaj yo, men nou te pran son, e gen kèk kote nou pral tande yo menm k ap pale. W a eskize nou pou sa. Donk, mèsi anpil, ann swiv. Sa se, ok, sa, ok, sa se dat ke yo mete pou yo revoke, yo mete pou nou vin pran lajan. Sa m nan m pa konn si se espre yo fè, yo mete dezyèm mwa, depi konbyen sa. E non, non, sa yon erè yo fè, yo pa mete lè sa. Se sa. Bon, lè sa y ap mete w bonè konsa, voye byen sa y ap voye w. Ok, ok. Non, m pa t gade. Tèlman prese avè w. Y ap prese, y ap prese, e lajan. Jan nou kapab konstate l, nou retwouve yon ekip moun ki anfèt deyò a, ki regwoupe, ki ap pale, men sanble se revoke yo revoke yo, yo voye yo al lakay yo pou 3 mwa, yon gwoup de pèsòn ke yo chwazi revoke pou yo al lakay yo. Donk se konsa ke nòmalman nou t ap swiv, nou t ap pote pou ou. Donk se sa ki ap pase. Mèsi. Oh, nou pa menm gentan touche grenn sak, nou pa touche. Imad. Koupe la, e èske se revoke yo revoke nou? Wi, yo revoke nou. Yo revoke nou? Wi. Kisa k te alabaz sa? Pa rapò nou lè manifestasyon an te pase a, te vin dèyè nou, yo te ba nou gaz. Anndan pa t bon, kounya nou mete nou deyò, mete nou deyò. Yo pa t vle mete nou deyò. Yo ouvè radyo, bagay sou nou. Yo voye nou ale, yo voye nou ale. Wi, poutèt kòb la, poutèt kòb la nou leve kanpe. Pa pede konsa li ye menm. Depi nou leve. Kiyès ki fè deklarasyon sa a? Dirijan anndan yo travay la. Dirijan yo, dirijan yo. Non, lè w ap pale de dirijan, paske nòmalman. Anplwayè yo. Non, paske lè w di dirijan, kiyès ki responsab pou peye? Èske. Tchoula pèd yo. Tchoula pèd yo. Bon, ki a pèd yo? Men nou pa estime nou konbyen yo voye ale konsa? Anpil, anpil, lendi si Dye vle, lendi si Dye vle, ap kòmanse pou voye moun yo ale, lendi si Dye vle. Anpil. 2, 3 mwa, moun an mwa mas, yo revoke nou jodi a, se an mwa mas, mwa davril. An mwa davril, yo ba nou randevou. Jis kilè yo mete nou? Jis an mwa davril. Lè w di pa de lis, ok, lè w di de lis moun, sa vle di. Se pa de moun, lis la men longè. Se paske lè a poko lage, lendi, Kounya la, ok. madi ap pran moun. Ann di gwoup moun ki pa revoke yo, kisa yo di, èske yo kanpe ansanm avè nou? Ki bò yo kanpe a? Bon, e sou yo ye, yo kanpe. Nou menm e poutèt manifeste.